Bonsoir à tout entènot nou yo. Bon, sa pral depan de ki lè w ap tande nou oubyen w ap gade oubyen ki lè w pral konekte ansanm avèk emisyon sa ki se Motivation Plus. E nou salye w grandyozman, ou menm ki toujou rete fidèl, ou menm ki toujou resevwa notifikasyon via Facebook e toujou al gade nou, oubyen YouTube. E n ap raple w ankò yon fwa, jounen jodi an nou se 6 out 2020 e ke nou sou Radio Télé Espace. Radio Télé Espace k ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote ayisyano-dominikèn nan. Radio Télé Espace, li la, se yon espas ki pèmèt aske jèn nou yo, yo evolye, ki pèmèt aske levanjil la, l ale pi lwen, e ki pèmèt aske sosyalman nou grandi via des conseils ke moun ki devanse nou deja pote atravè des émissions. Nou la jodi ansanm avèk ou nan studio pou nou kapab pale de yon seri de bagay ki trè enpòtan. Pa bliye ke nou menm nan Motivation Plus, nou pa kwè nan sa yo rele voye monte. Et nous avons beau entendu, et nous avons beau appris également de certains confrères haïtiens ki jan jounen jodi an yo fè medya, kisa yo di nan mikwo, ki jan yo transfòme la liberté d'expression en une liberté de bavardage. Men nou menm, nou vle fè otreman. Nou vle ekilibre e nou vle tou pa voye monte sou pèsonn. Nou vle kòmsi pou lè w ap gade Motivation Plus, pou santi w motive. Paske chak grenn moun s on moun. E panse ke m pote pou ou jodi an, se en tout homme il y a l'humanité et dans l'humanité il y a la diversité. Nou pral pale de yon sijè daktyalite, yon bagay ki te pase kote ke genyen anpil Ayisyen ki pale, ki di, bon, sa yo vle, paske nou pa ka anpeche yo di, men nou kapab sèlman fè yon, avèk yon espri kritik, yon analiz tou de sa ke yo di yo, paske pafwa moun nan pale, men l pa pale pou l di anyen, e c'est son habitude, e li pa genyen savoir faire, savoir dire. En effet, nou menm nou la, nou pral korije sa ki te di e ki pa t byen di. Sijè daktyalite sa a, se jisteman kesyon drapo dominiken an ki te enplante. Nou poko konnen jiska dat ki bò, men nou pral genyen pastè Harold Fleurimont, yon pastè ayisyen ki ap fè yon travay de titan, yon travay hors pair dans la communauté haïtiano-dominicaine, ki travay sur le plan spirituel, ki travay sur le plan social et qui travaille également à tous les points de vue pou ede kominote a li grandi. Alò se li menm tou, fò m di w sa, ki PDG Radio Télé Espace. Nou pral genyen pastè Harold Fleurimont ansanm avèk nou. Men antretan, kite nou salye enjenyè Max Solbin, Max Saubin Silné, connu pour les intimes sur le nom de Max. E n ap salye egalman chak moun ki nan legliz pentekostal, ki nan legliz de Dieu de Jimani, ki ap koute emisyon sa, e kèlkeswa peyi ke w ap tande nou tou, ke w konekte ansanm avèk nou, ke se swa Lafrans, Kanada, Lèzetazini, Giyàn, kèlkeswa kote li ye a, kote ou ye a, dizon, nou gentan salye w nan non Jezi. E nou pral rantre toutalè, jan nou di an, chers internautes, avèk pastè Harold Fleurimont. E sou kesyon drapo sa, mwen menm m pa gen anyen m pral vin di nou, paske nou vle fè ekilib, men fò n tande moun ki konnen, moun ki te, ki konnen sa y ap di a, moun ki kapab te la lors de l'événement. Alò, mes chers amis, nou pral obsève premyè poz nou, pou nou kapab rantre tousuit avèk pastè Harold Fleurimont. À tout à l'heure. Nou retounen kòm nou te anonse w sa, chè entènot, ke jounen jodi an la, nou resevwa nan studio nou Pastè Harold Fleurimond. M te gentan bay detay la deja, m te gentan di nou ke Pastè Harold Fleurimond se yonn k ap fè yon travay de titan nan kominote ayisyano-dominikèn nan. E fò m di sa tou, si Pastè Harold pèmèt mwen sa, li entèkonekte ansanm avèk yon seri de pakèt lòt medya atravè lòt peyi yo, pou pèmèt aske yo konnen anpil bagay k ap pase tou sou teritwa dominiken an. Pastè Harold, bonswa. Se yon plezi pou nou resevwa w nan emisyon Motivasyon Plis aprèmidi an. Bonswa, Pastè Daniel. Nou salye tout zanmi ki sou rezo sosyal yo, k ap tande n nan moman sa a e k ap gade nou tou. E nou salye frè Max k ap fè manèv teknik yo. E nou salye tout moun nèt an jeneral ki konekte avè n nan moman sa a, kèlkeswa kote w ye. Se sa, mèsi Pastè Harold. E jounen jodi a nou gen yon sijè k ap fè aktyalite. Aktyalite kòman? Tout moun renmen di sa yo vle. Men nan emisyon Motivasyon Plis, nou pa dakò pou n di sa n vle. Men piske nou konnen travay ke w ap fè nan kominote ayisyano-dominikèn lan, e ke gen yon bagay ki te pase nan zòn Malpas dènyèman, ki lekti ke w fè de evènman sa? Kisa k te pase reyèlman, sè ke mwen sonje antre janvye e fevriye, militè yo te moute yon drapo, e drapo te monte, yo te monte yon drapo peyi yo, an Repiblik Dominikèn, yon drapo dominikèn sou teritwa yo, selon sa yo menm yo di sou teritwa yo. Men, sa li te vini sisite anpil pwoblèm nan mitan Ayisyen ki sou bò Malpas yo. Pou Ayisyen ki sou bò Malpas yo, se sou teritwa pa yo ke drapo a monte. Sa te vin kreye yon pwoblèm kote ke Ayisyen yo te monte, yo te desann li. E sa te fèt, presize pou moun yo ankò. Antre janvye ou fevriye. Se te nan ki ane? Nan menm ane sa. Nan menm ane sa. M sonje sa te fèt. E mesye yo te kite espas la vid. Men, pouvi ke yo t ap vin inogire premye nouvo, nou kapab di ke nouvo antre a, ke Leta dominiken yo menm y ap vin inogire, sa te vin fè ke pou yo chèche bèlte, yo te monte y al met drapo a menm kote a. Men, gon gwoup Ayisyen ankò. Eskize wi, n ap presize ankò pou moun yo, drapo a, li, nan ki teritwa sa te fèt? Pou Dominiken yo, l monte nan teritwa l, pou Ayisyen yo, l nan teritwa pa yo. Ok. Men jiska mentnan, poko gen yon kominike ofisyèl de la part de Leta ayisyen ki kapab di èske reyèlman se sou bò dominiken oubyen èske reyèlman se sou bò ayisyen. Sètadi ke m kapab konprann la, genyen yon kesyon de konfli teryen. Yon konfli teryen. Sètadi ke poko genyen anyen ki di. Poko gen anyen ki di. Sa vle di ke pou otorite dominikèn yo, se sou teritwa yo. Pou Ayisyen yo menm, se sou teritwa pa yo. Ok. Ok. Sa te vin kreye yon pwoblèm, e pwoblèm nan, se ke Ayisyen yo te deside yo menm yo monte, yo te desann li. Men pou kounya la n ap pale la, aktyèlman la, yo, militè dominiken yo mete l menm kote a. Yo monte l menm kote a e yo tou mete yon pòs militè anba l. Ok. Pou pwoteje l. Ok. Sa vle di, Leta ayisyen poko pwononse l sou sa. Men tou, kòm Leta ayisyen poko pwononse l sou sa, se paske sa k fè nou menm nou pa ka di se sou teritwa ayisyen ke l monte. Men, sitwayen ayisyèn yo, yo revandike ke drapo a monte sou teritwa pa yo. Men ou konnen ke fòk se yon ofisyèl ki pou di èske se sou teritwa pa dominiken yo oubyen èske se sou teritwa pa ayisyen yo. Men, pandan m ap pale avè w la, militè yo monte l menm kote a. Efektivman, ou menm k ap gade nou atravè emisyon Motivasyon Plis, nou gen ansanm avèk nou Pastè Harold Fleurimond ki ap ban nou plis detay sou kesyon drapo ki monte a. E nou kapab di w, mes chers amis, jiskaprezan Leta ayisyen poko, selon sa pastè di nou la, poko pwononse l. Se, men, pastè, moun ki te kouri al retire drapo a dènyèman, e ki tip de moun yo ye, e èske w kapab di piblik la, e avèk ki dwa yo avanse y al retire drapo a? Sivil ki te fè sa. Sivil. Lè w di sivil, presize pou moun yo. Sivil, sa vle di n ap di sitwayen ayisyen, sivil yo, men lè militè dominiken yo menm pèsonèlman yo te riposte, paske ayisyen yo te tire wòch sou yo tou, anndan an, katouch, e te gen dè enfòmasyon ki te sikile ke gen moun ki te blese, men nou pa t kwè sa, men te gen moun, daprè sa n aprann, ki blese. Men pwoblèm ki se poze, se ke jiska mentnan, poko genyen yon kominike de la part de Leta ayisyen ki di wi, sa se teritwa pa nou, ke drapo a monte, ke yo ta sipoze desann li, men drapo a still rete kote mesye yo te monte l. Se sa, nou vin konprann ke Leta ayisyen santi ke li pa konsène de bagay konsa, paske kesyon de drapo, kesyon de teritwa, se yon bagay trè, trè, trè frajil e ke rapidman ta dwe genyen dè di pou kapab, kijan m te kapab di, mete yon ola nan konfli parèy. Men jiska dat poko gen anyen ki di, sa fè nou konprann ke jisteman, Leta ayisyen, li, èske n kapab di li egziste oubyen l vivan? Bon, nou pa konnen kisa n kapab di, ki vokab nou kapab mete sou sa. Men, pastè, nou konnen genyen yon sèten de polifwon, polifwon ke yo rele polis fwontalye. Ki reyaksyon mesye sa yo te fè nan moman e popilasyon ayisyèn nan li menm li te monte jisteman sou, Nou kapab gade imaj la dèyè nou an, e nou kapab wè kote drapo a ye a egzakteman. Sa se dèyè nou an. Ki reyaksyon polifwon yo? Bon, sa li menm, sa m pral di a, se pa, li pa jistifye. Ok. E se pa yon enfòmasyon jistifye, men se son dè enfòmasyon ke nou tande moun ap di nan lari an ke polis yo ta menm dèyè moun ki te desann drapo. Ay, men se enfòmasyon jis, non jistifyab, ok? Sa vle di, fò m di w sa ke Leta dominiken gen kontwòl teritwa yo, men Leta ayisyen pa gen kontwòl teritwa yo. Leta ayisyen te gen kontwòl teritwa yo sou François Duvalier. Sou François Duvalier, depi 6 è di maten, François dwe konnen tou sa k ap pase nan tout kwen peyi a. Dè enfòmasyon konkrè pou l konn egzakteman ki sa k ap pase. Sa k ap di la, si w fèt an 2000, ou p ap konnen l. Ou p ap konnen l. Sa vle di, sou gouvènman François Duvalier, tout moun, Leta ayisyen te gen kontwòl teritwa yo. Men, de 86 a nos jours, Leta ayisyen, bon, si n ap pale de kontwòl teritwa, bon, Leta pa menm konn konbyen moun yo gen, konbyen moun y ap dirije. Leta ayisyen pa konn konbyen moun l ap dirije. Sa vle di, Leta ayisyen pa konn konbyen moun ki gen de 0 a 5, de 0 a 12, de 12 a 18, de 18 a 25. Leta ayisyen pa konn, aktyèlman la, e daprè dènye resansman yo di ki te fèt an Ayiti, m kwè l te fèt an 2012 sou Preval, ke menm mwen menm m pa t resanse. Sa vle di ke pa gen okenn chif ke Leta ka chita sou baz pou fè kèlkeswa pwojè nan non nou kòm Ayisyen. E dezyèmman tou, pas fò m di w sa, se ke nou gen yon diplomasi an Repiblik Dominikèn ki se yon diplomasi, se kòmsi m ta di w, se yon diplomasi, m pa kwè e komès m te kapab di, se sèvis yo, ce sont des services vendus. Sa vle di ke tou sa y ap ofri nou, se achte n achte l ak kòb nou. Ok? E pandan m ap pale avè w la tou, rele kèlkeswa diplomat la, mande w enfòmasyon de sa k te pase Malpasa, yo pa konnen. Dezyèmman tou, konsila pa gen reprezantan l Jimani. Konsila pa gen reprezantan l Jimani, pou yo te kapab fè yon evalyasyon de sa k pase a. Bon, mwen menm pèsonèlman, se mwen ki konn ba yo dè enfòmasyon pafwa. Men enfòmasyon pafwa, m konn di yo fò yo peye m tou. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se enfòmasyon m ap ba yo, yo p ap ban m yon pyas. Ok. Bon, e m panse ke nòmalman, mes chers amis, ou menm ki se fidèl entènot ki toujou konekte, ou menm ki pral tande oubyen gade videyo sa, m panse ke ou pral aprann anpil bagay de videyo sila. E fò m di w ke ou gen ansanm avèk mwen la, e pastè Harold Fleurimont k ap fè yon travay de titan, m te di nou sa deja, nan kominote ayisyano-dominikèn nan, e m pran le swen pou m pran li jodi a paske li amèm, li mye plase ke kenpòt lòt moun, ke menm moun ki nan konsila, ki reprezante, ki swadizan reprezante Ayisyen an Repiblik Dominikèn, li mye plase ke yo pou ba w enfòmasyon sa yo. Paske nou menm, nou ap chèche moun ki kapab, tout bon vre, pou nou envite nan emisyon Motivasyon Plis, pou pèmèt aske nou pa voye monte, pou analiz nou yo, yo chita, yo byen chita. Pastè Harold Fleurimont, e se t on plezi pou nou te gen yo ansanm avèk nou, e nou aprann anpil de sa w di yo. E nou konprann yo tou. E nou di w mèsi e m panse ke nou satisfè. E nenpòt lè e genyen yon bagay konsa ki pase ankò, e nou panse ke w ap toujou la pou kapab mete pwen sur i, pou pèmèt aske kominote ayisyèn nan li menm, li konprann de fond en comble de quoi il est question. Mèsi anpil paske w te patisipe e nou pa bliye, si w gen yon dènye mo, ou kapab di piblik ayisyen, piblik dominiken an sa tou. Pa bliye nou se yon zwazo ki sou, ki gen de zèl, men ki nan menm kò. Sa vle di nou se yon lil. Mwen renmen pawòl sa. Se sèl nou t sou lil la. Pa gen lòt nasyon sou lil la e kèlkeswa fason an n ap viv ansanm. E viv ansanm se kisa l ye, se ke ke Leta ayisyen asime responsablite l vè sitwayen li e ke Leta dominiken asime responsablite yo vè sitwayen pa yo. Mèsi Pastè David. Mèsi Pastè Fleurimond, mèsi paske w te la. Mes chers amis, nou t ap tande e detay sou kesyon konfli ki te genyen nan kesyon drapo a. Moman rive pou n obsève dezyèm poz la. N ap tounen touswit ansanm avèk dezyèm envite a ki se yon Dominikèn ki pral reponn a yon seri de kesyon. Mèsi bokou, mèsi dèske ou t ap tande nou. Nou pral obsève poz la, n ap tounen touswit. Nou retounen, madam, mesye, nou retounen pou emisyon lan, nan emisyon lan ki se Motivasyon Plis. Talè nou sot resevwa pastè Harold Fleurimond ki te sot ba nou detay sou kesyon ki te pase nan enplantasyon drapo nan teritwa moun yo diskite yo di yo poko konnen si se pou Ayisyen, si se pou Dominiken. Li sot mete nou ajou, li sot di nou kisa li ye egzakteman. Nou pral gade yon ti videyo, deja mwen gen ansanm avèk mwen envite, yon lòt envite ki se Carmela. Carmela gentan ansanm avèk nou nan studio e n ap fin fè l prezante li e answit nou pral gade yon videyo e ke mwen menm gen kèlke kesyon pou m poze jèn demwazèl sa. Ok, e ki trè enteresant, ki egalman trè elegant, ki pral pale nou davantaj de peyi Repiblik Dominikèn e de la etan nou kapab fè yon sòt de motivasyon, nou kapab wè kòmsi ki avni pa nou, nou menm, aprèzavwa ekoute lè kesyon. Jisteman, li pa fin pale kreyòl menm jan ansanm avèk nou, pa al ret tann ke l pral pale kreyòl jan w vle pou l pale kreyòl lan. Men li kapab di w kèlke mo kreyòl, men l ap pale tou, pa bliye ke emisyon an, li vize ni Ayisyen, ni Dominiken. Nou motive tout moun, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou pale espanyòl, ou pale anglè, ou pale fransè, ou pale kreyòl, ou jwenn motivasyon pa w. Bonsoir Camela. Bonsoir Daniel. Kijan ou ye? Estoy bien. Ok, ok. E kijan w santi w jounen jodi an pou patisipe ansanm avèk nou nan emisyon sa ki se Motivasyon Plus? Bueno, yo estoy muy contenta porque yo estoy invitada a través del pastor Daniel. Estoy muy contenta y agradecida que estoy aquí hoy. Ah bon, li kontan anpil e li santi, li remèsye m tou, paske li ap patisipe nan emisyon sa atravè e ògàn mwen, pastè Daniel Fertil. Alò, se yon plezi pou nou genyen w jodi an la, pou nou kapab pale davantaj sou kesyon e reyabilitasyon, toutalè nou pral gade videyo a, e ki te fèt jisteman yè nan Malpas, presizeman sou fwontyè ayisyano-dominikèn, e ke nou gen kèk kesyon nou kapab poze w jodi an. Tenemos algunas preguntas que vamos a ke nou te li jounal dominiken, se pou yo kapab kontwole kontrebann, kontwole pratik ilisit k ap rantre, k ap franchi nan fwontyè lan, soti Ayiti, ale an Repiblik Dominikèn, e soti an Repiblik Dominikèn pou ale Ayiti. E sa n ap gade la a, li fèt egzakteman yè, ki te 5 out 2020, kote ke prezidan Danilo Medina, prezidan sòtan, li te la nan inogirasyon an. E, mes chers amis, ou kapab gade, e se gwo bagay k ap fèt pandan ke nou menm n ap pale, pandan n ap fè dilatwa, pandan ke n ap voye monte, pandan ke n ap di dis, n ap di dat, yo menm, yo konn sa k rele fwontyè, yo konn sa k rele peyi endepandan, yo konn sa k rele fòs ame, E sa n ap gade la, n ap gade tout gran chèf yo, paske minis de la defans, li te la avèk prezidan e Danilo, pou yo te kapab inogire fwontyè Malpas ki separe Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. E ou menm ki poko al an Dominikani, vwala, se fwontyè lan, vwala. E ou kapab wè la grande différence. Yon diferans, sa se drapo dominiken an, w ap gade la, hein. Hein? Ou kapab wè diferans total kapital lè w fin kite baryè a pou w ap travèse, ou santi ou soti nan yon mond pou w ale nan lòt mond. Jounen jodi an nan Motivasyon Plis, se pa pale pou n pale. Twòp dilatwa fèt, se montre sa n ap fè. Se montre sa n ap fè, se pa goumen pou n goumen, se pa voye boulèt wouj, se pa nan griyen dan toujou, men se montre egzakteman ke n ap travay pou yon peyi. E nou felisite gouvèneman dominiken an ki ap fè yon travay òpè, yon travay ekstraòdinè nan Repiblik Dominikèn. Mes chers amis, sa w sot gade la, vrèman, se videyo yè nan kesyon m di nou, inogirasyon fwontyè Malpas, ki Malpas ki separe Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Moun yo ap travay, hein, moun yo ap travay, pa gen pale anpil, Danilo Medina te la, epi minis defans Repiblik Dominikèn nan tou, li te la pou yo te kapab pwosede avèk inogirasyon sila. Mes chers amis, nou genyen ansanm avèk nou, kòm se te anonse, e yon jèn dominikèn ki grandi an Repiblik Dominikèn, ok, ki pral pale nou jisteman plis an pwofondè de li menm. Èske w kapab prezante tèt ou tou? Li pale kreyòl, men kreyòl pa l la pa menm jan ansanm avè m. Ok, tú puedes decir a la gente quién tú eres exactamente? Ou kapab di moun yo kisa w ye egzakteman. Mi nombre es Carmela. Ya le dije que estoy invitada por el pastor Daniel. Estoy muy contenta y alegre que estoy aquí en esta hermosa tarde para decir todo lo que sentimos y todo lo que tenemos que hablar que son necesarios. Yo soy una joven, estoy estudiando, estoy en segundo bachillerato. Me gustaría ser una gran doctora en mi vida. Me gustaría hacer algo mejor en la sociedad. ¿Ok? Me gustaría hacer algo mejor, algo que sea horrible, algo que nunca se han visto. Estoy muy contenta. Ok, está bien, está bien. Está bien, estamos contentos también de tenerte con nosotros aquí, porque normalmente estamos trabajando para los dos países. En este momento estamos en la República Dominicana haciendo esta emisora y tenemos que hacerlo bien para que todo el mundo pueda entender lo que nosotros estamos haciendo. De todas formas, si una persona está en Chile, está en Brasil, si una persona habla español, va a ser mucho más fácil para entender. Entonces, zanmi m ayisyen, ou menm ki nan kat kwen peyi, kat kwen mond lan, nou gen ansanm avèk nou Carmela. Carmela trè, trè ògeyez nan fason ke li sot pale. Sètadi ke li gen de trè grand anbisyon. Sètadi li bezwen vini yon bagay nan vi li kote ke pèsonn moun pa t wè deja. Sa se yon gwo bagay, hein, Carmela? Es una buena cosa. Una doctora? Sí. Ok, yon gran doktè. Sa se byen, se byen, se byen. Men, mes chers amis, nou gen anpil Ayisyen k ap gade nou, ceci à travers le monde entier. Jounen jodi an, mwen menm Daniel Fertile, mwen ta renmen konnen, lè yon nèg al lekòl, nan ki peyi, kòmsi w ap viv pou konnen, pou asire w ke rèv ou a, l ap atenn vre. Alò, Carmela p ap ka di menm jan ansanm avèk nou. Paske li menm, li yon kote y ap travay, y ap prepare pou li aprè 20 tan, y ap panse pou li aprè 30 an, aprè 40 an. Jisteman, se pa paske pa gen Ayisyen ki fò. Anpil Ayisyen ki fò. Anpil Ayisyen ki fòme. Men jounen jodi an, kisa k pase? Nou gen kèk kesyon, mes chers amis. Sa m sot lanse la se yon kesyon, wi. Kesyon sa li menm, se yon kesyon ou menm ou pral reponn li pou kont ou. Nou pral poze Carmela kèlke kesyon, hein. Carmela, normalmente sabemos que tú estás viviendo aquí. en la República Dominicana, si w ap viv nan Repiblik Dominikèn nan, se ke pale nou non, kijan kesyon edikasyon an ye, kijan, bon, avan tou kijan w viv moman kowonaviris la? Moman kowonaviris la, kijan w viv li? Bueno, durante la cuarentena, Ou ka fè ti efò tou si w vle, ou ka pale kreyòl, konprann, si w vle. Ok. Pou le moman karantèn nan, mwen viv yon bon vi ekselan, ok. Mwen viv yon vi, malgre gen moun k ap pale, k ap di konsa yo pa t santi yo byen. Mwen pa di mwen pi bon, ok? E mwen pa vini tou pou m inyore pèsòn. Mwen pa vini tou pou m voye moute ni tou pou m joure pèsòn. Dakò? E pou moman karantèn nan, mwen pase l trè byen, trè byen, trè byen. E tou, nou jwenn apui e kominote a, nou jwenn apui El gobierno dominicano. El gobierno, sí. Hallamos el favor del gobierno que nos ayuda, aunque no es una ayuda más de ahí, pero algo es algo. Ok, se byen. Menm si se pa yon èd, kòm si n te kapab di, dan tout entegralite, men kanmenm se yon bagay siyifikatif. Trè byen, trè byen, Carmela. Nan domèn edikasyon, paske nan peyi Dayiti, tout bagay bloke. Tout bagay bloke, pa t gen yon plan ki te fèt vrèman. Pa t gen yon plan ki te fèt vrèman pou nou moun yo te kapab edike, pou kontinye lekòl yo, swa via entènèt. E kijan sa ye an Repiblik Dominikèn? Èske w kapab eksplike moun yo kijan sa ye nan peyi Repiblik Dominikèn menm, pou kesyon edikasyon, kisa gouvènman fè pou l jere sa? Bon, pou edikasyon an, ki se yon edikasyon ekselan, gen anpil moun tou ki di konsa, edikasyon nan Repiblik Dominikèn, yo p ap mete pitit yo lekòl nan Repiblik Dominikèn. Men non! Si w vini nan Repiblik Dominikèn, si w pa ale lekòl, se poutèt ou pa vle. Si w pa fè yon bagay nan vi w, ou pa vle paske w ap jwenn lekòl gratis. Gratis. Trè byen. Fò n ann fon ti kanpe la. Se sa m te bezwen, Calmera di. Diferan de nou menm, oke, nou pa konprann edikasyon an. Ou gen lekòl sesi sela, ou gon lekòl mwayen, ou gon lekòl anba nèt, epi tou ou gon lòt lekòl nou te kapab di se leta l ye ki pa reprezantatif menm nan anyen, yon edikasyon pachiman, etsetera. E li menm li di w si w pa al lekòl an Repiblik Dominikèn, se paske w pa vle, paske lekòl la li gratis. Mèsi Camela pou presizyon sa, ou mèt kontinye. Ok. E mwen sot di nou jwenn lekòl la gratis. E tou, nou jwenn kolaborasyon a, kòman n te ka di, con el gobierno, hallamos ayuda en los uniformes, hallamos ayuda. Yo jwenn inifòm gratis nan men gouvènman, tout sa yo. Donde hallamos también una laptop gratis también. Ok, sètadi yo ba yo chak etidyan yo, se sa? Cada uno. Yo ba yo on laptop gratis. Depi nan ki klas yo kòmanse bay yo? Ok, desde. De sexto. Depi nan sizyèm. Yo kòmanse ba yo chak timoun on laptop, se sa? E gratis, e kisa laptop sa li gen ladan li kòm contenido? Esa laptop que nos entregaron no es una laptop para hacer trabajo, trabajo que necesitamos. Ahora el momento no, casi no estamos utilizando los cuadernos, estamos utilizando los instrumentos que nos dieron. Ok, kounya la yo prèske pa itilize kaye yo menm. Nou tande wi? E yo nan 21èm syèk, yo prèske pa itilize kaye, se pa yon laptop yo ba yo pou yo al fè sa yo vle, al fè grimas, ou konprann? Si nou pèmèt mwen ekspresyon an, men se yon laptop jisteman yo ba yo pou yo kapab kòmsi genyen pwogram eskolè lan, se sa. Ok. Ok. Bon, nou pale de edikasyon ansanm avèk jèn dominikèn sa. Ebyen nou vle pale kounya la, mes chers amis, de kijan ou kapab wè respè pou moman karantèn nan li respekte. Kijan ou kapab eksplike moun yo? Paske gen kote nou wè yo pa, bon, m pap fè pèsonalite, yo pa respekte karantèn nan, lapolis pa gen kach nen, lapolis pa gen anyen. Men kijan ou wè yo fè l an Repiblik Dominikèn, èske yon moun ka oze pa mache avèk mask, keseswa moun k ap kondwi moto, kèlkeswa moun k ap fè taksi yo, kijan ou wè sa, cómo tú ves las cosas en el asunto de la mascarilla? Ya saben que la mascarilla tenemos que ponérnosla para protegernos. Muchas personas dicen, no, nuestra mascarilla para protegernos, pero no. La razón que es las 8 de la noche tienes que estar en tu casa, tú tienes que estar en tu casa. Y si te encuentran sin mascarilla, ya lo sabes que estás preso. Es una parte que no están cuidando también. Muchas personas dicen, no saben por qué la policía están afuera, pero no. Donde hay un grupo nos tiene que estar 10 personas, por eso la policía están afuera. Trè byen. Trè byen, Carmela, nou ta ka pale anpil, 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 men m panse ke se pa dènyè fwa ke n ap gen Carmela Germain ansanm avèk nou nan studio, nan emisyon Motivasyon Plus. Mes chers amis, ou menm k ap gade nou, k ap koute emisyon pa w la ki se Motivasyon Plus, se moman pou konprann yon bagay. Se moman pou wè, se pa pale pou pale, se poze aksyon. Se moman ou menm pou di kisa m pral fè de vi m. Antanke jèn fi, antanke jèn gason, kisa, èske m pral fikse tèt mwen yon objektif? Hein? Ki kote m soti? Ki kote m ye? Ki kote m vle ale? Èske n ap rete nan peyi a, ranse, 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 pa fè anyen? Tire boulèt yonn sou lòt, gade sa pa janm bon, prezidan sa pa janm bon, sa pa janm bon, sa monte, sa desann, sa pran plas li. Non, èske se sa li ye? Non, li pa dwe sa. Motivasyon Plis, mes chers amis, li la pou nou motive w. Motive w fè w konprann ke de fason tanjib, gen de kote pandan ke w ap pale, yo menm y ap fè aksyon. Gen de moun, yo menm se pa pale yo pale, se aksyon menm yo poze, e se sa k fè w ap wè nan imaj dèyè m yo, se aksyon k ap poze, se pa pale anpil k ap fèt. Yon eleksyon sot fèt an Repiblik Dominikèn, yo bay rezilta nan menm jou a, e eleksyon konn fèt nan peyi pa nou, fòk gen 3 mwa, e fò n gen yon je kominote entènasyonal k ap siveye eleksyon pou nou. Nan menm jou a yo bay rezilta, nan menm jou a, moun yo, yo anbrase lòt, etsetera. Mezanmi, se t on plezi, yon plezi pou nou te nan Motivasyon Plis. Kamera, èske w gen on dènye mo, on dènye mesaj w ap voye bay tout moun k ap tande nou, keseswa Brezil, keseswa Chili, keseswa Etazini, Lafrans, Kanada, nan kèlkeswa peyi nan mond lan, èske genyen yon mesaj ou kapab voye antanke yon jèn dominikèn? Menm jan tou Daniel te sot di l, nan eleksyon yo nou te sot genyen yon eleksyon ekselan. Nou te gen yon eleksyon kote chak moun te dakò a lòt, menm lè te gen moun ki t ap tann pou pati sa genyen, pati sa genyen. E sa ki genyen an, nou pa wè ni boutèy kraze, ni anyen. Nou gen yon eleksyon ekselan. Nou gen yon eleksyon kote nou gen chèf avèk nou, e granmoun yo tou ki an daj, yo gen chèf yo ankonpanye yo pou yo fè yon minimòm ekselan eleksyon. Ok, trè byen. Ki dènye mo w ap di? Ou pa gen moun ou t ap salye nan atravè emisyon ki t ap gade w, etsetera, oubyen ki pral gade emisyon sa? Mwen salye chak zanmi m, chak zanmi yo ki branche sou tele, radyo. Radyo Tele Espas. Radyo Tele Espas. Mwen salye nou, kenbe la. Nan yon lòt live, mwen kwè m ap la avèk nou. Se tout. Ok. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ebyen, mes chers amis, se la nou pral mete, nou mete yon tèm nan emisyon jounen jodi an ki se te emisyon pa w la, Motivasyon Plis. Motivasyon Plis, yon fason pou nou motive w nan vi w, yon fason pou konprann kote w soti, kote w ye, kote w prale. Se te zanmi w, Daniel Fertile, nan dezyèm sòti emisyon sa, Motivasyon Plis. Mèsi, babay, a la pwochèn.